Mwen di bonswa, bonjou a tout nasyon, a tout moun, tout ras, tout lang. E m ap rebay non m ankò, non pa mwen se Desruisseaux Mario. E nou konnen, pèp ayisyen an, nou konnen kowonaviris elaji nan tout mond lan. E li pa t ko rive nan peyi Dayiti, li pran nan peyi a. Li poko menm jan avèk lòt nasyon yo, men li elaji nan peyi a. Pou sèt rezon, n ap fè dè mezi de prekosyon pou l pa elaji nèt nan peyi a. Men l ap pran tout mond lan. E mete kò nou anndan an, li se yon mezi de prekosyon tou, men se pa solisyon an non. Ha! Se pa solisyon an non. E solisyon an, m te predi l deja nan premye mesaj lan, se 3 jou jèn nan. E m fache. Sa k fè prensip pa m lan pa ka pase, se paske m se yon ti nèg, m se yon ti nwa, m malere, m pa gen mwayen, m pa fè nonm. E pa bliye, lè Jezi t ap preche retou di wayòm nan, li pa t ko elaji kò l, paske li pa t soti nan yon gran fanmi, yo te imilye l. Men jounen jodi a, pawòl li elaji nan tout mond lan. E men se sa ke m ap adrese avèk Jovenel Moïse. Se reyini tout chèf deta yo, depite, senatè, lè minis, ini tout kouch sosyal yo, ONG yo, lè dominasyon yo, batis, pannkotis, lè temwen de Jewova, vodouyizan, tout moun nèt pou nou fè yon sèl feso, pou nou fè 3 jou jèn, san manje, san bwè, pandan 3 jou a. Lè m di san manje, san bwè a, men kòman n ap fè l. N ap kòmanse de 6 è di maten pou 6 è aprè midi. Nou p ap manje. Apre 6 è aprè midi an, nou fin jene, nou fin woule kò nou atè, n ap mande Bondye padon, nou ka manje, nou ka bwè. Se li k gran solisyon an. E si nou fè l konsa, e Dye ap gen konpasyon pou pitit li yo, l ap retire viris lan pou nou. Men, fòk sa fèt. Ann pran egzanp. Anpil moun ap di, Bondye di yo, Bondye di yo. Revelasyon, ki se dènye liv nan Bib lan, oubyen ou ka di Apokalips, li fin ekri. Bib la fin ekri. Pa gen ankò k ap ekri ankò. E Bondye gentan fin pale avèk moun pou l te pale yo deja. Sa ka rive Dye fon ti touche w, men pa gen pwofèt ankò. Pwofèt yo fini. Gen yon sèl pwofèt ki se Labib. Gade sa yon pwofèt, yon fo pwofèt fè nou la. Li di pral gen tranbleman de tè, pral gen lapli nan maten, pral gen vòlkan. Tout moun ki Leyogàn ap gen 90 pousan moun k ap mouri, tout moun ki Pòtoprens ap gen 90 pousan moun k ap mouri. Kisa pèp la fè? Mank de konesans, pèp la ap kite Leyogàn, pèp la ap kite Pòtoprens, yo prale, yo gaye kò yo. E gen yon viris deja ki elaji nan yon peyi. Kisa ou di pèp la fè? Ou vin mete l nan plis strès, lè sa a ap gen plis moun k ap mouri. Se pa solisyon an. Solisyon an, se sa ou wè m di an, avèk tout nasyon yo. Jovenel Moïse, ou se premye chèf peyi an. Ou se premye sitwayen peyi an. Mwen adrese dezyèm mesaj mwen an avè w ankò, se paske mwen poko gen yon solisyon ki fèt. Poko gen anyen ki di. E mwen pa fè anyen, Jovenel Moïse. Sa k pase? Se paske mwen di sa ankò, paske m se yon ti nèg. Sa ka rive m malere, e ekonomikman palan, men espirityèlman palan, m se yon gran nèg devan w, Jovenel Moïse. Pèp la ap mouri de mank de konesans, Labib te di sa. Premye jèn ki te etabli nan peyi Dayiti se Bisantenè, e liv lapwofesi. Tout moun kouri, ooh! Gen mirak. Pèp la kwè nan mirak, men pèp la pa kwè nan la pawòl de Dye. Hum. Yo kouri. Yo al dèyè mirak. Lè jèn sa fini, kontra yo fini. Kontra yo fini. E men kiyès ki te pran legliz ki yo te etabli nan Teyat Nasyonal la? Yo etabli yon legliz nan Teyat Nasyonal pou fè lajan. Fo pwofèt etabli. Ap gen fo pwofèt, Labib te di l. Y ap geri moun, geri moun, kontra fini, li kraze. Ou pa janm tande jèn sa ankò. On bagay Bondye pa kab kraze konsa non. On bagay Bondye etabli, on bagay Bondye met sol sou li pa ka kraze konsa. Li kapab an defayans, paske se lòm ke l ye, men li pa ka kraze definitivman. Li kraze nèt. Legliz de Dye Rue du Centre, te gen gran jèn. Toujou gen jèn nan wi, men w ap wè l timidman, paske yo pa wè de gran mirak. Yo moute Dèlma 17 ka pastè Jean Marie. Yo pa wè de gran mirak, yo kite l. Yo ale kay Miskaden, la yo jwenn de gran mirak. Miskaden pa gen kote pou l pike epeng. E si w chache 10 moun ki espirityèl, ki kretyen, k ap tann le retou Kris lan, m pa kwè w ap jwenn. M pa kwè w ap jwenn. Pami dè milye moun sa m pa kwè w ap jwenn. Jèn sa kanpe la. Mako vini, Mako di, se jèn pa m lan ki pi bon. Miskaden pa bon. Mackenson vini, li di bon, se pa m lan ki pi bon. E Labib te di ap gen dè fo pwofèt k ap elaji nan tout mond lan. Nasyon ap leve kont nasyon. Wayòm ap leve kont wayòm. Peyi ap leve kont peyi. Bon, sa k pi di an, menm nasyon ayisyèn nan, nou menm pwòp nasyon pa nou ap leve kont lòt. Katye ap leve kont katye, zòn ap leve kont zòn, pastè ap leve kont pastè, predikatè ap leve kont predikatè. Evanjelis ap leve kont evanjelis. Se sa l ye. E depi nou wè bagay sa yo kòmanse rive, se kòmansman tranche a, se kòmansman doulè a. Se pa ankò akouchman an non, se kòmansman. E Jezi te di konsa, fòk tout nasyon antre nan peyi yo. Lè Jwif. Depi yo kòmanse antre nan peyi yo, lè sa a, mwen nan kòmansman, mwen nan wout lan. W ap gade pou w wè, Ayisyen p ap ka rete Sendomeng ankò, li pral di pou l al nan peyi l. Fransè a, l ap Sendomeng, l ap di p ap ka ret Sendomeng, li pral nan peyi l. E Jwif yo ki patou dan lemond, yo tout pral reyini pou y al nan peyi yo. Lè sa a, n ap konprann se retou an k ap fèt. Anpil moun di Bondye ba yo remèd, Bondye ba yo remèd. Nan bre remèd, nan bre remèd, fyèl nou tout ka pete wi. Pase twòp remèd mezanmi. Dye, lè l ap bay yon remèd, li bay yon sèl remèd epi pou tout moun. An Ejip, E Bondye pral fè mirak li. Bondye pral moutre Farawon se li ki Bondye. Li pale avèk pèp Izrayèl la. Li di, N ap pran ti san mouton an, n ap mete l nan papòt yo. E lè anj lan va pase, l a wè san an, l ap kite kay sa. E kote k pa gen san an, l ap fè ravaj. Yon sèl remèd, wi. Lòt la di w ap pran lalwa, w ap pran sis bout lalwa. Lòt la di w ap pran asosi, w ap pran piman, w ap pran sitwon, w ap pran vinèg, w ap pran zonyon. Nan konsa, nan konsa, fyèl nou ap pete. Paske kò a. Gen moun, zonyon pa bon pou li. Gen moun, vinèg pa bon pou li. Gen moun, lalwa pa bon pou li. Yon sèl solisyon. M pa di nou pa bwè l, paske se bagay natirèl. Nou bwè l. Men yon sèl bagay, paske pèp la ap mouri de mank konesans. Tout sa yo ladan l tou wi. Se nan mank de konesans lan wi. Kounye a ou menm kisa pou fè? W ap pran yo, w ap lapriyè, ou bwè yo nan non Jezi. W ap di Jezi m pa gen konesans non. Tout moun ap ban mwen, doktè ap ban mwen, pastè ap ban mwen, dyak ap ban mwen, yo di se Bondye ki di, yo di se Bondye ki ba yo. Papa, men remèd la nan men w, di nou solisyon. Solisyon an, mwen predi l ankò. Fè de prekosyon lakay nou. Se vre li enpòtan. Men Jovenel Moïse, ou mal adrese mesaj ou a avèk pèp la. Eskize nou. M mande w eskiz. Ou mal adrese mesaj la avèk pèp la. Ou pa ka fèmen pèp la konsa pou yon kenzèn de jou san ke ou pa t predi sa. Predi an kòman l ye Jovenel Moïse? M konnen m ap fèmen peyi an 3 avril yon egzanp. Depi 25 mas, mwen di pèp lan travay, met manje nan kay nou, epi lè 3 avril lan rive, lè 3 avril lan rive pou l kapab tout moun lakay yo. Se sa l ye. Apre sa ankò, Jovenel Moïse, ki kontra ou fè avèk konpayi telefonik yo pou pèp la? Kisa ou fè avèk gran magazen yo pou pèp la? Ou ta sipoze bay pèp la minit pandan tout tan ke ou fè yo ret lakay yo a, pou yo kapab kominike avèk fanmi yo gen aletranje, pou yo kapab kominike avèk fanmi yo gen menm pwòp fanmi ki gen nan peyi a. Pa egzanp, yon moun ki Okap, fò l ka pale avèk yon moun ki Leyogàn. Yon moun ki Leyogàn, fò l ka pale avèk moun ki Jakmèl. Ki mwayen de kominikasyon ou itilize pou pèp lan? Sa fè 1. Dezyèmman, èske ou ba pèp la yon ti sak diri a yon galon lwil pou yo fè nonb de jou ou di pou yo fè a? Sa fè 2. Twazyèmman, ki dlo potab ou pote pou yo? Sa fè 3. Katriyèmman, ou fèmen pòt legliz, se vre. Legliz lan se pa ale nan tanp lan, legliz lan se nou k legliz lan. Pandan m lakay mwen, m ka fè legliz mwen. Sa bon. Li vrèman bon. Men pa bliye, tout nou pa fè 3 jou jèn avèk sak. Tanpri, avèk sak wi. Bib nan men, pou n ap woule wi. Pou n ap woule nan tout lari yo, nan tout boulva yo, nan tout gran ri yo, tout bisantnè yo, tout kote, tout lari, tout kote, pou pèp la ini yo. Pou n mete nou byen ba devan Bondye ki gen tout pouvwa pou n jwenn solisyon an. Tanpri, ti mesye k ap pran pòz bredjenn nan legliz yo, depi se pa yo k jwe batri an, pa gen legliz. Depi se yo k pa jwe gita a, pa gen legliz. Predikatè k ap pran pòz se gran predikatè yo ye, yo gen kòb, yo sou chè, depi se pa yo k preche, pa gen mesaj. Tan an gen pou l fini, mesye. Aranje nou. Nou pa fè bagay pou lòm. Nou pa fè bagay pou moun wè. Men n ap fè bagay pou la puissance de Dieu, pou la glwa de Dieu. Sa ka rive, Nou wè m se yon malere, m pa bo gason, nou imilye m. Men tande pawòl la. E pawòl la bon pou nou. E m vle pou tout moun nan mond lan. Kit ou te japonè, ou te chinwa, ou te ameriken, ou te anglè, ou te ayisyen, ou te dominiken, ou te jamayiken, ou te kiben, tout moun nan mond lan resevwa mesaj la nan lang pa w la pou l antre nan konsyans ou, pou n konnen gen yon Bondye. Lachin. E jounen jodi a n ap wè plis chinwa mouri poukisa? Se youn nan peyi ki pa kwè nan Bondye, yo kwè nan Bouda. Dye pa yo a rele Bouda. Yo kwè nan Bouda, yo di pa gen Jezi Kris, le Dieu n'existe pas. Ebyen jounen jodi a w ap wè maladi a kòmanse Lachin. Plis moun ap mouri. Itali. Yo pa kwè nan Bondye. Yo plis kwè nan pap yo. Wi, yo plis kwè nan pap yo. Jounen jodi a, ki dezyèm peyi ki plis ap detwi moun? Se Itali k ap detwi la, apre Lachin. Mwen te di sa wi, ap gon dezyèm maladi k ap vini k ap pi rèd toujou. Tout otan peyi yo pa pran konsyans ke gen yon Bondye, gen yon Bondye, yo gen pou yo wè l. E Labib predi l. Apokalips 13, fin li l pou wè. W ap wè sa l di. Apokalips 3, li l. Si w ka li tout chapit Apokalips lan, epi mande Bondye padon, mande Bondye Sentespri, mande Bondye fòs pou konprann sa k ekri nan Bib lan, e n ap wè sa pa anyen. Nou menm lè kretyen ke nou pa kab sote, tanpri. Kretyen, ki se kretyen, k ap sèvi Dye fidèlman, sensèman, nou pa ka sote pou viris. Paske viris p ap detwi kretyen an. L ap pase, men nou la pou n pran de mezi de prekosyon. E pa paske m kretyen pou m pa lave men m non. Se lode a pete. E pa paske m kretyen pou m pa ka pran ti remèd medikal natirèl yo non, fè yo deja pete. Paske Dye di konsa, an menm tan n ap sèvi l lan, fò n pa twò egzije kò nou vè li menm. Fò n pa ba l defi paske Dye, Jezikri, fin fè 3 jou jèn, 40 jou, 40 nwit, eskiz mwa, l ap priye, li vin grangou, se ki lòm? Satan tante l wi. Satan tante l. Pou nou fini, m ap di a nasyon an, tanpri, an nou pran de mezi de prekosyon pou nou evite viris lan elaji nan peyi an. Nou tout, nou tande, nou gen zòrèy pou nou tande, se pou nou tande. Pa fè rebèl, pa fè tèt di. Jovenel Moïse, resevwa mesaj lan. Fè 3 jou jèn nan, tanpri, tanpri, pou n kapab jwenn yon solisyon avèk viris sa ki elaji nan tout mond lan. Se pa konsa nou fè l, se nou k ap pran l. Se lamante, se priye de Dye, mande Bondye fòs ak kouraj pou nou kapab sipòte. Ke Bondye beni nou.